Teknisyen yo deja koumanse travay sou wout sa ki dwe konekte Ansavo ak Ti Twou de Nip. Travay sa yo ki lanse a rantre nan kad pwomès prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, te fè moun nan depatman Nip, espesyalman abitan 2 komin yo. Se yon wout prezidan an te fè pwomès an depi premye fevriye 2020. Mentnan, fas a konjonkti politik peyi Dayiti, jan ke nou konnen l lan, pa ba n chans pou nou rive reyalize travay yo a tan, jan ke nou ta dwe reyalize li. Men kanmenm, prezidan repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse, li reponn a pwomès ke l te fè moun Ansavo pou pèmèt avan 300 zan an, ki se an jiyè 2021, yo rive genyen twonson wout sa a de Petite Rivière a Ansavo. E se travay sa a ki genyen prèske yon semèn depi ke li demare isit la. Anpil travay tankou elajisman ak terasman deja fèt, selon delege depatmantal Nip lan ki bay garanti avan lontan wout la ap pare pou resevwa asfalt. Tout materyèl yo deja sou plas la, ou wè dozè ap travay, gredè ap travay, kamyon ap travay, enjenyè yo sou chantye. Travay ke yo dwe gen pou fè pou pèmèt ke wout sa an jiyè pou li fini. Ekip ki dwe pèmèt ke wout sa reyalize avan 26 jiyè 2021 an, tout deja la. E travay yo deja demare jan prezidan an mande l. E prezidan an te mande l kèk jou de sela pou ke minis travo piblik la mete men rapid nan travay la. Paske pèp la konn sa ki bon e pèp la wè moun k ap travay pou yo. Pou pèmèt moun Ansavo fete 300 lane egzistans vil la nan pi bon kondisyon, travay sa yo ki lanse nan mwa avril la sipoze fini nan mwa jiyè 2021.